Bonjou, bonswa telespektatè, telespektatris, ansyen abòne nou yo, nouvo abòne nou yo, nou salye chak moun nan lè sa, se Doktè Rodrigue zanmi paw la, animatè paw la, fondatè paw la, komedyen paw la, ki toujou mete bon anbyans pou ou nan sektè ayisyèn nan. Maten an se yon plezi, se yon onè pou nou te kapab pase dèyè mikwofòn nan, pou nou te kapab salye w kòm toujou, pou nou te kapab di w byenveni, avanse vin jwenn nou pou nou kapab fè travay la ansanm. Se yon plezi maten an pou nou te kapab resevwa yon potorik gason e k ap fè yon bon travay nan sektè evanjelik la. E nou pa konn non l, men se yon plezi pou n al antre, pou nou fè yon ti konesans avèk li. E li vle pale avèk sosyete imen, espesyalman lèzayisyen. Kèlkeswa kote ou ye, ou te Brezil, ou an Chili, ou an Jamayik, nan kèlkeswa peyi ke ou ye, paske nou konnen Ayisyen se yon nasyon ki san fwontyè, yo antre kote yo vle avèk pouvwa Bondye. Se yon plezi pou nou kapab resevwa evanjelis Nestor. Bondye beni w maten an, sèvitè pa m, kòman w ye? Bondye beni w, frè Rodrigue. Se yon plezi maten an pou nou te kapab rankontre avèk ou ankò oubyen retwouve w ankò sou platfòm radyo 4 grenn GPT maten an. Nou pa konnen, èske ou kap, se yon moman paw pou kapab salye piblik la? Bueno, m se Jimmy Bedioche, e pou m nan radyo maten an, e pou nou salye pèp ayisyen, ayisyèn nan, nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a, e espesyalman nou gen kèk grenn moun n ap salye tou, espesyalman pèp Alonga ki toujou sipòte nou, e nou genyen pèp Chichalong nan tou ki toujou sipòte nou, e pèp Makorich tou ki sipòte nou, espesyalman avèk radyo, espesyalman avèk lòt radyo tou k ap sipòte nou, k ap fè travay la avanse, e avèk chak grenn moun ansyen abòne Frè Rodrigue yo k ap abòne, abòne avèk chanèl la, konpalte, kòmante avèk li, fè sa pou nou avèk tout moun va tande. Ou menm ki pral tande sa ou pral tande kounye a la, mete zòrèy ou alekout, e m kwè gen benediksyon pou ou, e m salye legliz Shalom pa bò isi, e ou ka chonje fè m chonje nan zòn nan. Oh, Pastè Manuel. Pastè Manuel, nou salye l nan non Senyè, anpil love, nan non Senyè Jezi Kris, e Reveran Nicolas tou, e nou salye l nan non Senyè Jezi Kris, e Reveran e Jeannot tou, nou salye l nan non Senyè Jezi Kris, e pastè e di kote sou teren an e. Ok, ok, anpil love, malgre nou bliye non yo, nou salye yo, nou salye tout moun k ap tande nou, espesyalman avèk presye frè Toussaint di kote la Otra Banda, e pastè Eric, e presye frè Thomas, e nou salye doktè, pastè Amordicio, e nou salye tout frè, nou pa lonmen non yo, e nou salye tou yon gwo parenn nou di kote Punta Cana Nancito, nou salye tou nan non Senyè Jezi Kris, e ke nou pote kichòy nan radyo a la, e tout moun ki pral beni atravè sa k pral preche sa la, o non di Senyè Jezi Kris. E nou pral priye pou nou kapab kòmanse, paske tan li pa twò long. Ok, mesye Nestor oubyen evanjelis Nestor, homme de Dieu, kòm pou la premyè fwa ou parèt nan radyo a, e non sèlman n ap resevwa mesaj ou, men se yon moman pou n ta fè yon konesans jeneral, paske se pa chak lè w ap vin w ap fè konesans. E se yon moman pou nou te kapab fè yon ti konesans avèk evanjelis Nestor, pou nou te kapab, pou piblik te kapab konnen moun ki kote w ye, paske ou konnen dèfwa gen anpil moun e entènòt yo la k pral tande w sou estasyon radyo a, e gen k ta bezwen konnen ki kote w sòti, e konsa tou ou gen dwa rankontre avèk yon grenn entènòt ki ka fanmi w, ki ka zanmi w, e ki ka menm moun nan menm andwa kote w sòti a, nou ta renmen w prezante w, ta di kote w sòti, e manman w, papa w, si y ap viv oubyen si yo pa viv, si w marye oubyen si w pa marye, oubyen si w gen pitit, se yon bèl bagay, e pou entènòt yo kapab tande, epi pou moun abòne yo kapab tande, epi kote Facebook pral tande w tou, epi kote YouTube pral tande w tou, Instagram pral tande w tou, epi tout moun sa yo pral di, a, mesye Nestor se yon moun ki responsab, li soti nan tèl kote, e manman l rele tèl moun, epi li gen madanm, li gen tan pitit. Se yon plezi pou nou te kapab fè sa. Menm lè ou gen dwa preche yon lòt fwa, men konesans lan, evanjelis Nestor, nou ta renmen w remèt li total kapital avèk tout chè entènòt k ap tande w kounye la. Byenveni. Bondye beni chak grenn moun k ap tande. Mèsi, Doktè Rodrigue. Wi, mesye Nestor se youn ki pann deja. Kòmsi lè m di w m pann, se yon pwa bouyi. Lè w pale de pwa bouyi a, mesye Nestor, paske w konn lè w vin nan estasyon radyo, ou konnen entèvyou, yo poze w anpil kesyon, e se sa k fè si w gen kè kase, ou pa kapab ale nan entèvyou radyo. Lè w di m ou pann deja, se kòmsi m te kapab konpare w avèk yon ti kabrit, oubyen ki pann nan yon kòd, oubyen yon bèf ki pann nan yon kòd. Non, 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 non. Non, e pa konsa. M marye deja, e nou gen yon fanmi, nou pral gen 15 ane nan relasyon nou, nan maryaj nou. Oh, bèl bagay, bèl bagay. E nou gen presye pastè nou, se, nou gen madanm nou, nou pral gen 15 ane. E nou gen pastè ki te marye nou, se Priscien Thomas, di kote Jakmèl. E rasanble nou di kote Punta Cana, nan Lalo. E ke se yon staff frè, ki gen anpil love, anpil frè. Si m kapab di w, fanmi mwen espirityèlman, se yon bèl fanmi. Paske tout fanmi mwen espirityèlman ap viv Babalo. Nou apresye sa. Frè m, sè m yo, tout ap viv Babalo, moun ki gen menm fwa avè m. Men natirèlman, m se moun depatman Latibonit, Gonayiv. Pwovens nou se Gwo Mòn. Non pa m se Nestor Jacques Eddy, la famille Nestor. Men la famille Nestor, m pa pote non papa m. La famille papa m se, m t ap rele Jacques Eddy Aurélis. Si m te pote non papa m, men m pa pote non papa m, m pote non manman m. M rele Nestor Jacques Eddy. Ok, nou marye, madanm mwen rele Bivenia Jean Louis, moun de kote depatman Latibonit lan toujou, di kote Grandedin. E se moun sa, nou gen 5 timoun, yon pitit fi, 4 gason. Nou gen Daniel, Jacques, m pa konn si w vle non yo, m ap ba w non tout. E ke Bondye beni nou. Non sèlman w ap di non yo. E yon nenpòt lè, n ap mennen yo nan radyo a, nenpòt lè, yo va wè yo. Mesye Nestor, se yon bèl bagay, nou apresye tout sa w di yo, men gen kesyon toujou. Frè yo te preche, vin preche. M pa vin pran kesyon jodi a. Jodi a se yon dyalòg li ye, n ap fè yon, n ap poze yon kesyon. Men mesye Nestor, nan karyè jèn gason, kòman w te fè karyè jèn gason, e kòman ou te rankontre avèk madanm ou, e ki premye pawòl ou te di avèk, ou te di madanm ou? Bon, frè di, kòm jodi a pa de sa nou te vini, nan karyè jèn gason m, karyè jèn gason m lèd anpil. Paske ou konnen entènòt yo ta renmen konnen, paske piske ou di ou pann, ou se yon pwa bouyi, e paske gen entènòt la k ap prepare diri yo la nan pwa bouyi a la pou yo met diri pou yo kwit. Sela vle di ke kòman ou te pase karyè jèn gason an? Èske ou se te yon jèn gason ki te chèlbè oubyen èske ou se yon jèn gason ki te trè vyolan? Oubyen èske ou te jènjan oubyen e kòman ou te rankontre avèk madanm ou? Bon, m pa t jènjan, men m te vyolan. M te vyolan e m te yon jèn gason ki te si brital, sovaj tou. M pa t jènjan. Jènjan vle di yon flannè, yon blofè. M pa t yon flannè konsa. Men moun te wè m. Nan mwen, ou wè m se yon flannè, men nan anndan m, ou pa yon flannè. Yon fi ou pa chèche mwayen koze avè m pou genyen m, ou p ap ka genyen m. Pase jiska sèten nan bò fanm nan m sovaj. E madanm mwen kapab, e sèl fanm sa m te kapab gen tou madanm mwen. Pase e li k te kapab, pa t gon lòt ankò. Paske nan bò sa, e m sovaj. Paske pa t gon lòt jan m te kapab gen yon fi. Paske nan karyè m kapab di w karyè m lèd anpil. Paske yon jèn gason, si m kapab di w, pati kò sa konsa, li sal a tatouaj. Ou konprann? Se yon gras Bondye fè m e madanm mwen tou se tankou yon zanj Bondye te voye sou wout mwen e ki mennen m legliz tou. Ou konprann? Nou te nou pase nan relijyon Kò de Kris, apre nou vin ale nan lapawòl de lapawòl pale ki se mesaj pou dènye tan. Nou vin nan ministè sa a pou n ap travay pou laglwa de Dye. Waw! E Maestro Nestor pa santi w bouke? Men si w ta gen yon fanm vivant e yon fanm vètyez tankou madanm ou e ki te pran w nan yon chemen ki te lèd e kounye a li fè w yon bo ti gason e ou pa t konn met chapo lontan lè w ap gade kounye a w met chapo ou vin sanble yon sitwayen tout moun ap gade w e tout moun vle di w sanble yon pastè, yon depite, yon evèk paske yo pa konn ki non yo ta ba ou. Men pa ògàn pa nou oubyen nan nivo pa nou, èske ou pa ta gen yon bon ti mo oubyen yon bon ti panse moral e yon mo de rekonfòtasyon, de souvni ke ou te kapab voye bay madanm ou e nan videyo sa a pandan li pral gade l pou te kapab plis ankouraje l, pou kapab demontre l se pa sèlman lè w te jèn ou te ka di ou te renmen l, men jiska no jou kapab. Èske ou pa gen yon bèl ti pawòl oubyen ti chan e ti chansonèt ou te kapab chante pou madanm ou, ou konprann, ou te kapab fè l santi ke Nestor toujou renmen l. Bon, m p ap di l senpman pou madanm mwen non, m ap di pou chak jèn fanm ki vanyan, chak fanm ki vanyan ki sipòte nan chanjman mari l. M pa di sèlman pou tout fanm sa antre madanm mwen, mwen di nou, lavi mwen pa yon aksidan. Jis avan w chante mesye Nestor, nou pa di pou tout fanm yo, paske tout fanm yo pa pou ou, se yon sèl fanm ou gen. Tout medam yo. Mesye Nestor, nou nan yon emisyon, pa bliye nou nan yon emisyon, gen entènot ki pral fè kòmantè, epi pa bliye gen n ap viv nan yon sosyete, M konprann ou, n ap viv nan yon sosyete ki vas, gen moun ki gen konesans wo nivo, gen ki yon ti jan timid, gen tèlman sovaj ki pral poze w kesyon ke yo pa dwe poze. Sa m ap di madanm mwen. Sèlman m ta renmen w di madanm ou pèsonèlman. Sa m te di madanm mwen pèsonèlman, pa nan radyo pou m di l li. Paske m di l deja kouraj mwen pou m travay natirèlman e pou madanm mwen. E m di madanm mwen, I love you. Ou konprann? E m ap toujou fè l plis konpliman. E m ap toujou tou fè kò m bèl pou li tou. Yeah. Pou m toujou jènjan pou l. Ou konprann? Kòm toujou. Kòm toujou. Ah, Maestro Nestor, se yon plezi, papa, kòm toujou. E men m kapab di nèg yo tou, se toujou andedan legliz la, mesye, se pa sèlman lage kò nou, mesye. Se fè kò nou bèl tou pou madanm nan tou. Pou madanm nan, pou madanm nan kapab wè kò a bèl. E medam yo tou, fè kò nou bèl tou, men pou mesye yo kapab wè nou bèl tou. Men Maestro Nestor, lè n ap di fè kò bèl la, èske se lè w pran yon bokit penti ou pentire oubyen yon douko ou fè kò a bèl? Bon, nou pa nan komik la, e preche m vin preche, ou pran lòt lig avè m. Alò, w konnen Maestro Nestor, w konnen gen anpil moun ki pral tande nou la, moun yo ta renmen ri tou. E emisyon sa a, si w tande radyo a rele radyo 4 grenn je pete, se ke se pa yon emisyon k ap met tristès nan figi moun, fè figi moun fè pli, men sinon se yon emisyon ki prè pou etire timidite nan panse moun. E nou bezwen 20 grenn moun ki timid pou pase nan estasyon radyo a pou fè yon ti dyalòg avèk nou. Epi n ap gen yon sipriz pou ou ki se yon prim. E si w pa timid ou vini, m ap gentan konnen w, m p ap ba ou l. Se moun ki timid pou vin la pou kapab enskri non w pou l kapab ede w devlope. Maestro Nestor, m pa konn kisa w t ap di ankò. Nou Bondye beni nou, tout bagay fini. Sa nou kapab di, nou pral tande frè Nestor ki pral preche pou nou. E nou pral tande nan videyo sa, sa m kapab di, m pral preche pi devan. Sa m kapab di nou, gade, abòne avèk paj Samy Lakay, Evanjelis Nestor, n ap ekri Samy Lakay, Samy Lakay, n ap ekri, n ap abòne avèk chanèl la, e videyo sa n ap jwenn li sou paj Doktè Audric, videyo sa m ap preche la, men ale sipòte paj Samy Lakay. N ap jwenn tout prèch frè Nestor, n ap rekonèt fanmi Nestor, n ap rekonèt timoun yo, n ap rekonèt sou paj sa n ap jwenn. Ke Bondye beni nou, e nou pral tande prèch frè Nestor pi devan nan non Senyè Jezi Kris. Ciao. Maestro Nestor, se te yon plezi frè m, e se te yon kontantman pou nou te kapab resevwa w. Kounye a nou pral vire, nou prèske di asanble a oubyen piblik la babay. Yon lòt fwa ankò, ke n ap wè Maestro Nestor, e se yon mayèt, si w ta bezwen yon bèl kay osi, nou kòmanse fè piblisite pou li tou. Si w ta bezwen yon bèl kay, ebyen li kapab mete w dòmi. Si w t ap dòmi deyò, li ka mete w dòmi andedan. Mwen menm osi, m se yon mayèt osi. Men m pa vle di l, men pito m pale de Maestro Nestor, yon lòt a pale de mwen. E Maestro Nestor, se te yon plezi. A la pwochèn. Bye bye! Epi sa se emisyon sou radyo 4 grenn je pete. Mèsi, mèsi, bye bye, bye bye, bye bye.